direktè depatmantal polis Grandans lan, nou vle pale de komisè divizyonè Frantz Saint-Amand. N ap salye tout zanmi laprès pale, ekri, an liy ki prezan avèk nou nan kad de pwen de près bilan ke direksyon depatmantal la prezante chak mwa yon fason pou enfòme popilasyon an sou travay ke lapolis reyalize anndan depatman an. Bilan sa a kouvri peryòd soti 8 me pou rive 13 jen 2025 lan. Pandan peryòd sa a, lapolis egzekite 40 manda e li fè 53 arestasyon de manyè flagrant, ki vin bay yon total de 93 arestasyon ke lapolis fè soti 8 me pou rive 13 jen 2025 lan. E arestasyon sa yo, yo repati konsa: vwadfè senp, 20, vwadfè suivi de blessure, 10, ankèt polisyè, 7, vyòl, 3, sòsèlri, 1, manque d'égard à la PNH, 1, obstruction à la justice, 3, violation de domicile, 1, menace de mort, 3, rébellion à la justice, 5, vol, 12, agression sexuelle, 1, abus de confiance, 3, usurpation de titre, 1, association malfaiteur, 4, assassinat, 1, complicité d'assassinat, 1, tentative d'assassinat, 2, usage et détention illégale de marijuana, 8, agression sexuelle, 1, destruction de biens privés, 4. Pandan menm peryòd sa a, Brigad Pwoteksyon Minè ki gen ti non jwèt li BPM, avèk sèvis ki okipe l de vyolans k ap fèt sou tifi avèk fanm, ebyen, yo rive trete 71 ka. Vyòl sur mineur, genyen 8 ka ki trete. Tentative de viol sur mineur, genyen 2 ka ki trete. Tentative de viol sur adulte, genyen 2 ka ki trete. Voies de fait sur mineur, gen 25 ka ki trete. Voies de fait sur adulte, gen 21 ka ki trete. Menace de mort sur mineur, genyen 9 ka ki trete. Menace de mort sur adulte, genyen 4 ka ki trete. Pou sa ki konsène lòt aktivite ke lapolis mennen anndan depatman an, plent resi se 34, ladan yo gen 19 ki te nesesite gen ankèt ki mennen. Dosye trete se 11, operasyon, misyon, entèvansyon oubyen sèvis dòd ke lapolis reyalize se 39, patwouy prevantiv se 50, nonb de pwen fiks se 43, nonb daksidan ki resanse se 13 e veyikil konfiske se 8. Pou peryòd soti 8 me pou rive 13 jen 2025 lan, lapolis nan depatman Grandans lan, an tèm de rezime, fè 93 arestasyon. BPM avèk sèvis vyolans baze sur le genre, ebyen, li trete 71 dosye. Kantite entèvansyon, misyon oubyen operasyon ke lapolis mennen pandan peryòd sa a se 39. E lapolis reyalize 50 patwouy prevantiv. Aksidan moto ke nou resanse se 13. Sou menm peryòd sa a, lapolis nan depatman an mennen plizyè operasyon. Pami yo, le 13 me, lapolis arete nan lokalite Matino yon sitwayen ki pote non Mackenson Louis, ebyen misye gen ti non jwèt li, Ti Koka. Lapolis arete misye paske misye ta fè pati de yon gwoup gang k ap opere nan Pòtoprens, espesyalman nan Kanaran. Aprè entèwogatwa, ebyen endividi sa te defere nan pakè Jeremi an pou swit nesesè. Le 22 me, Ortega Dimanche, ki genyen 25 lane, te prezante nan biwo SDPJ an, ebyen, pou l te fè deklarasyon pa rapò a tout dokiman pèsonèl li yo ki te pèdi. E kòm dabitid, san reflechi, piske misye te di se Pòtoprens l ap viv, DCPJ te antre an kontak avèk Pòtoprens pou l te kapab chache plis enfòmasyon konsènan Ortega. Ebyen, selon enfòmasyon ki rive jwenn SDPJ, ebyen, endividi sa a te fè pati de yon gwoup gang, piske misye te konn sèvi antèn pou bandi Vilaj de Dye avèk Gran Ravin, sitou lè yo te pral atake Pako, ke nou konnen Pako se yon katye nan Pòtoprens. Ebyen, aprè ke misye te fin patisipe nan plizyè zak sou popilasyon an nan Pòtoprens, ebyen, misye te vin refijye li nan Pòtoprens. Lapolis te arete misye e transfere l nan DCPJ pou l kapab al reponn kesyon. Le 26 me, gen yon kontenjan polisye ki te akonpanye avèk yon reprezantan direksyon sanitè Grandans, e paske ta gen enfòmasyon ki ta fè kwè genyen yon gwoup endividi ki ta fè tèt yo pase pou medsen, ebyen ki ta rann yo nan uityèm seksyon kominal Fon Wouj, ebyen mesye sa yo t ap ekstòke popilasyon an, yo t ap itilize riz pou yo ta kapab vòlè lajan popilasyon nan zòn sa a. Efektivman, lè ekip sa te rive sou plas, yo te jwenn 2 endividi anndan yon legliz, e kote nou genyen Arnaud Léonce, ebyen misye ki ta fè tèt li pase pou yon medsen jeneralis, misye se li menm ki t ap konsilte moun yo. Answit, nou genyen Jean Mathurin Innocent, se misye ki t ap anrejistre non moun yo epi vann moun yo medikaman. Aprè plizyè kesyon ke reprezantan Direksyon Sanitè Grandans lan te poze mesye sa yo, ebyen konsènan fòmasyon ke yo te swiv pou yo te kapab vini medsen, youn menm nan mesye sa yo pa t an mezi pou te kapab konvenk nou pa rapò a kesyon, pa rapò a repons ke yo t ap bay, sa ki te pral pèmèt ke lapolis pwosede avèk arestasyon 2 mesye sa yo, e yo te sezi egalman plizyè bwat ki te genyen medikaman ladan yo. O kou de wout pou lapolis te kapab antre nan komisarya avèk mesye sa yo, ebyen Léonce te pral deklare ke li pa pou kont li nan zak malonèt sa. Gen yon sèten Anplè ke misye ta di ki fè pati egalman de gwoup sa. Anplè Sen Lwi, ebyen misye fè tèt li pase egalman pou yon medsen dantis. Li tabli kò li Kafou Prens nan nevyèm seksyon Fon Wouj Tòbèk, pi presizeman nan lokalite Santye. Lapolis pa t pran tan pou t al nan zòn sa a, men malerezman misye te gentan kite zòn nan. E aprè enfòmasyon ke lapolis vin jwenn le menm jou, ebyen yo te pral arete mesye sa a ki rele Anplè la, yo te pral arete misye Chato. Aprè entèvansyon ke lapolis te fè kay mesye sa yo ansanm avèk jij de pè, ebyen yo te jwenn nan kay mesye sa yo anpil materyèl avèk medikaman. Aprè lè yo te fin tande mesye sa yo, yo te avwe efektivman ke yo pa t janm etidye medsin okenn kote. Lapolis te defere dosye sa a nan pakè Jeremi an pou swit nesesè. Le 28 me, swit avèk asasina doktè Fémir Jean Charles lakay li, ebyen zak sa te pase le 10 me 2025 lan, moun sa te abite, doktè a te abite nan Dèlma 75, ebyen DCPJ t ap chèche san pran souf yon demwazèl ki pote non Majorie Crépin. Majorie Crépin t ap travay kay doktè a.